Nou pare pou n anonse sa. Ayiti destinasyon Larisi e akò a, se pou kilè? Bon, se yon akò ki an diskisyon, sa fè yon bon ti tan. Donk Ayisyen p ap bezwen viza pou al an Risi? Ke Larisi pwopoze nou. Non, yon fwa ke nou siyen akò la, se yon akò k ap elimine viza pou lè paspò ayisyen. Sètadi nenpòt Ayisyen ka al vwayaje al Risi, men ou gen yon nonb de jou ou ka rete sou tèritwa a. E ou p ap ka rete pou al imigre, paske Larisi pa nenpòt peyi ou pral debake ladan l konsa, etsetera. Sètadi, ils nous ont proposé la signature de cet accord. Bon, e n ap evalye li, e pwobableman nou ka siyen li byento. E si nou siyen li, sa ap bon plis, paske a chak fwa ou gen yon peyi ki elimine viza pou yon paspò, paspò nasyonal ou, li ogmante valè paspò a. Valè paspò, trè byen. E sa vle di ke gon kantite de peyi, paske lè y ap evalye validite, ou di mwens la valeur d'un passeport d'un pays, jeneralman yo baz de done, ou di mwens agiman yo pran pou yo fè evalyasyon sa yo, se konbyen de peyi paspò sa gen aksè san viza. Sètadi, a chak fwa nou siyen jan dakò sa yo, kòm je l'ai signé récemment avec la Colombie, li bon pou paspò ayisyen. Sètadi, li pèmèt li ogmante la valeur du passeport haïtien. Alò, pou la Colombie, se les passeports officiels seulement. Bon, pou la Colombie, se les passeports diplomatiques et officiels. Sètadi, pou kisa ke m te siyen? Men pou la Russie, se pou la Russie, se pou tous les passeports. Tous les passeports, trè byen. Wi, e, men pou la Colombie, sa fè nou siyen diplomatik e ofisyèl la. Paske la Colombie se yon peyi ki resevwa anpil reyinyon entènasyonal, des institutions internationales et régionales. Trè byen. E twò souvan nou gen des fonctionnaires haïtiens ki bezwen al nan yon fòmasyon, al nan yon reyinyon, et il n'y a pas d'une ambassade de la Colombie à Port-au-Prince. Pafwa moun nan oblije kouri al Sendomeng, etsetera. Lè nou wè sa, nou di bon, trop de problèmes. Nous avons proposé à la Colombie et Colombie a accepté. Nous avons signé un accord pour nous éliminer visa pour les porteurs de passeports diplomatiques et officiels. Sètadi yon fonksyonè Leta ki pral nan yon fòmasyon, ki pral nan yon reyinyon entènasyonal, rejyonal nan Kolonbi, nan nenpòt vil nan Kolonbi a, li gen paspò ofisyèl li nan men l oubyen paspò diplomatik li, li ale konsa, l al achte biyè l, l ale. Men, mesye lanbasadè, nan ka Kolonbi a, èske tou nou pa pran prekosyon pou nou pa lage l, pou nou pa mande l pou tout moun ak nenpòt ki paspò, piske gon kesyon dwòg, bagay sa yo, èske. Non, se sa k fè li rete sèlman pou paspò ofisyèl e diplomatik e ofisyèl. Nou pran prekosyon pou sa. Byen si, byen si. E li pa t ap janm pou la Kolonbi, li pa t ap janm pou tout lè paspò. Paske gen yon dal aspè de sekirite nou t ap teni kont. E li pa t ap, estratejikman, nou pa t ap rantre ladan l. Mentnan, mwen genyen yon kesyon pèsonèl a ou menm. E m pa konnen si l politik ou pa. E mwen gen de, anfèt, gen kèk moun ke m rankontre ki di ke ou fè prezidan an fè de erè. M fè prezidan fè de erè. De erè. M ap ba ou tou lè de. Eben sa, eben si w ap di sa la, se djòb mwen ou tou fè m pèdi la. Non, men, se sa k fè m di w, m pa konnen si politik ou pa. Ah bon, ok. M tou ba w gentan ba w wout la pou w wè. M ap tande erè yo. E premye bagay lan se Qatar. E fason ke nou ta pral ouvè anbasad Qatar. Nou ouvè l deja. Nou ouvè l deja. Nou poko inogire l. Gen anpil moun ki di. Men gon chaje dafè ki Qatar. Se yon erè. De menm, dezyèm bagay, se kesyon Petro Caribe, OEA ki ta pral vini, te genyen gwoup moun ki vini, yo di se OEA ki vini avèk yo, se ou menm ki te fè demach sa a, alò ke OEA vin di non, yo pa t fè yon bagay ofisyèl, yo pa t voye okenn. OEA pa janm di sa. OEA pa janm di sa. Èske gen yon bagay, wi. OEA pa janm di sa. Ban m kòmanse pa l'OEA. À aucun moment, il n'a jamais eu yon deklarasyon de l'OEA ki di pa gen. Paske pa bliye, c'était le président du conseil permanent ki te la. Le conseil permanent, c'est l'ensemble des ambassadeurs de l'OEA. Ki, l'OEA nou gen konsèy pèmanan, Nasyonzini yo gen konsèy de sekirite. E c'est le président en exercice du conseil permanent. E pou etidyan k ap tande yo, le conseil permanent, c'est l'assemblée des ambassadeurs, les représentants permanents, ki dirije pa yon prezidan. Chak peyi gen prezidans lan pou 3 mwa. Trè byen. Ok? Il arrive que nan moman sa a, peyi ki te gen prezidans konsèy pèmanan de l'OEA, se te Lèzetazini. Lè se peyi a ki gen prezidans lan, se son anbasadè ki prezidan. Ok. L'ambassadeur, le président du conseil permanent était à Port-au-Prince, accompagné du chef de cabinet du secrétaire général. Poukisa ke m pa t panse se sekretè jeneral la ki te vini? Paske ou pa jeneralman, diplomatikman, li bokou pli akseptab pou sekretè jeneral la vwayaje pou kont li, san l pa oblije gen prezidan konsèy pèmanan an. Paske n'oubliez pas, le secrétaire général travaille avec les États. L'ambassadeur, président du Conseil permanent, il représente un État et les autres États membres. Ok. Mentnan, nou mande sekretè jeneral la voye chèf kabinè li. Pourquoi je l'avais fait? Paske m te konnen, tôt ou tard, la question haïtienne gen pou li vini nan l'OEA. Ok. Ebyen, piske m te fè kalkil sa a, kòm minis afè etranjè, mwen gen pou m aji, tankou m ta ka rele an anglè, preemptively, on preemptive strike, sètadi pou m deja prevwa sa k ka vini. Ebyen, sa k fè m fè li, paske piske kesyon an ka vini, ebyen, m di, avan kesyon an rive sur, sètadi sou ajanda du Conseil permanent, vo mye m fè prezidan konsèy la vin gade, vin konprann le problème, la crise, li menm dans son rapport, pwochen prezidan k pral vini an, l ap rete, paske pa bliye se chak 3 mwa gon prezidan, pwochen prezidan k pral vini an, l ap genyen l kòm rapò, kòm eleman, si toutfwa la question haïtienne vin sur le tapis, pou l konnen omwen rapò sa a, prezidan an egzèsis dalò la te fè a, li ka sèvi l de baz pou li antre lan kesyon, si jamè kesyon an vini. Mentnan, la question du Qatar. E fò m di nou sa an pasan, Ayiti asire la présidence du caucus de la CARICOM à New York. À New York, ouais. Aux Nations Unies. Se Ayiti ki gen prezidans caucus la. Aktyèlman, aktyèlman la. E pou le Qatar, pou le Qatar, m pa konprann lè yo di m fè prezidan fè erè, nou ouvri anbasad twò bonè, et cetera. Donk sa, ce sont des arguments qui ne tiennent pas. Men ou pa janm tande sa? Non, m tande sa, Ah bon, ok. Tande. Écoutez, et la politique étrangère d'Haïti est définie, comme je disais tout à l'heure, par le chef de l'État. Et suite à des conseils de son ministre des Affaires étrangères ou de son conseiller en politique étrangère. Très bien. M panse ke tradisyonèlman, relasyon Ayiti yo rete yon sèl kote. Dan Lamerik di Nò, Amerik Latin, et cetera. Men, pa egzanp, vè Lafrik e vè le Moyen-Orient, nou manke antre ladan yo. E nou te estime ke, e aktyèlman, e malerezman yo di w Qatar, men nou gen 2 anbasad n ap ouvri nan Moyen-Orient la. Ok, se ki bò? E Qatar avèk Émirats Arabes Unis. Ok. E nou an pou pale. Qatar la ouvri deja? Qatar la ouvri deja, nous avons un chargé d'affaires qui est à Qatar depuis un mois. Se kiyès? E se François Guillaume, l'ancien ministre des Haïtiens vivant à l'étranger. Oh, François Guillaume. Ouais, qui est le chargé d'affaires d'Haïti à Doha, Qatar. E ki ap, paske Qatar très intéressé à avoir une coopération avec Haïti. Lè w jwenn yon peyi ki trè enterese gen yon relasyon avèk ou, e ou menm ou estime ke la rejyon ou poko gen yon prezans e nan zòn nan, ebyen, kisa w fè? Ou tou senpleman ou negosye des termes sur les rapports, nou etabli des relations. Paske pa bliye, relasyon yo etabli lontan deja. Nou pa t ko janm gen anbasad. Mentnan, le Qatar, li gen yon anbasad a Santo Domingo. L'ambassadeur du Qatar à Santo Domingo est aussi ambassadeur non résident en Haïti. Ok. Yo manifeste enterè pou ouvri anbasad an Ayiti. Si yo manifeste enterè, nou menm, fò nou pran premye pa pou nou fè. Nou montre yo la volonté, la bonne volonté d'avoir des relations, de renforcer les relations. Nou kòmanse lakay yo. Ok. Émirats Arabes Unis, de même. Abu Dhabi, c'est la capitale. Ok. E byento, n ap travay pou nou ouvri anbasad nou la. E byen antandi, se pa de grann anbasad, se yon anbasad de yon sèl diplomat, oubyen de. Alò, poukisa ouvè sou sa, donk, sou le Moyen-Orient? Paske gen, si n ap chèche dè envestisman etranje, envestisman etranje yo, notaman avèk l'OPIC, pa egzanp, ou jwenn anpil antrepriz ki ka enterese vin envesti ann Ayiti. Men èske yo enterese Ayiti vrèman? Byen si, byen si. Yo ka enterese Ayiti, men yo ta renmen gen yon peyi ki gen yon sètèn abitid denvestisman ann Ayiti. Se sa fè OPIC la pral trè enpòtan. Paske antrepriz etranjè lòt peyi a, lè l wè gen yon antrepriz amerikèn ki la sou tèren an k ap envesti, sa enspire l konfyans. Non sèlman l deja gen yon relasyon avèk li, men sa ap enspire l yon konfyans davantaj pou l envesti tou. Trè byen. E, pa egzanp, yon peyi tankou Emirats Arabes Unis ki enterese anpil nan kesyon de konstriksyon de pò, konstriksyon e jesyon de pò. Trè byen. Men nou konn dal kote, pa egzanp, nou ka konstwi de pò ki ka, paske Fò Libète, pa egzanp. Nou gen prè de plis de 20 a 25 pousan komès entènasyonal la, trafik maritim entènasyonal la pase la. Ki pase la, ki pase la. Sètadi nou pa eksplwate anyen. Fò Libète, Mòl Sen Nikola. Tout sa se yon kesyon de vizyon tou, wi. Wi, se yon kesyon, non sèlman yon kesyon de vizyon. Èske jan nouvèl la ap tonbe, e kesyon ensekirite, enstabilite, èske yo p ap goumen kont tout estrateji sa yo? Men ekoute, ekoute, men se youn nan pi gwo kou nan tout aksyon diplomatik ke nou antreprann nan domèn sa, se youn nan pi gwo kou nou pran, kesyon peyi lòk la. Peyi lòk la se yon bagay ki bay yon kou, yon blo ekstraòdinè Ayiti. Sa nou ka pa rann nou kont de sa. E peyi lòk la, li fè anpil domaj. E domaj sa yo, se domaj k ap pran nenpòt 15 an, 20 an pou l repare. Pou l repare. Seryezman. San okenn, m te ka di, animozite kont le sektè ki te ba li, eksetera. Men se yon verite li ye. Nou pa ka pè di li paske Ayiti a beaucoup souffert de ça. Se pa yon kesyon de wè Jovenel Moïse ou te vle jete, eksetera. Non. On parle d'Haïti. Alò, se jis pou dire ke, e kesyon d'erreur la, m pa kwè se yon erè li ye. Ça a été un choix intelligent. Haïti doit s'ouvrir au monde, doit s'ouvrir davantage au monde. Nou pa ka chita nan yon sèl pratik, ou di mwens yon sèl koutim relasyon diplomatik avèk dans notre région, Caraïbes, Amérique latine et Europe, sans aller vers des pays de Moyen-Orient. N ap gade de pwen, n ap gade de pwen rapidman la, donk, mesye le minis, Ayiti, depòtasyon, èske ou gen rapò ke gen anpil Ayisyen ke yo ta ap depòte? Depòte de ki bò? Dèzetazini. Sa se yon egzèsis ki te toujou la depi lontan. Paske m sot di w m gen 16 out sot fè m 28 an o ministè de karyè. M raple m kan m te jèn fonksyonè o ministè a la direksyon dè zafè jiridik, kesyon depòtasyon se yon bagay m te konn wè pa kantite. Wi, men la l ap fèt a yon ritm bokou plis akselere. Bon, men m panse tou li fèt pou Lèzetazini, tout depòtasyon ki fèt yo, se dè depòtasyon jeneralman ki swivi de yon desizyon de yon tribinal. E m pa di pa gen non, men m pa ko rankontre yon ka yon Ayisyen yo just rankontre l nan lari, ranmase l apre voye l vini. Se toujou de ka, swa yon moun nan ki te kondane pou yon krim, ki swa se yon moun ki, pa egzanp, yon limyè wouj ou boule pou Lèzetazini se yon krim. Se yon krim, wi. Yo ka jije w pou sa, e si yo arete w, jije w, yo wè w nan sitiyasyon regilyè, yo tou voye w vini. Men yo konsidere w tou fè aksidan. Yo tou fè aksidan. Kòmsi pa gen, se pa de bagay kòmsi m konnen ke, sa m p ap kouri di l. M p ap kouri di l ke yo jwenn yon Ayisyen nan lari, yo arete l, mete l nan avyon vini. M pa kwè se konsa l te toujou ye. Jan m konnen l te toujou ye, se Ayisyen an arete, se yon Ayisyen swa te gen, swa ki te gen yon pwoblèm pèsonèl lakay li, swa ki te gen yon aksidan machin, yon limyè wouj, swa ki fè yon ak de, yon bagay krim, kèlkeswa sa l te ye a. Yo arete ou, ou al devan jij, e jij la gen dwa deside ke ou nan yon sitiyasyon, lè yo gade estati ou, ou pwofite, apre tou ou vini. Men yo voye dokiman pou ou, eksetera. Men jeneralman, li fèt de konsè avèk, dan lepòk, lè m te lan direksyon afè jiridik, m sonje li te konn fèt avèk la DCPJ. Notamman pou lè depòte ki gen yon antesedan kriminèl. Lè yo vini la, yo remèt ou a DCPJ, DCPJ fè anprent ou, aprè yo fè dosye ou, aprè yo mande w pou vini omwen yon fwa pa semèn ou de fwa pa semèn pou vin siyen. Men m pa konnen kòman sa fèt kounye a. Mesye Bocchit Edmond, minis dè zafè etranjè, le personnel diplomatique ap soufri anpil. Les arriérés. Se youn nan rezon k fè m pa t ka vin la tou. Paske, wi, vrèman, paske li fè m mal. Pèsonèl la ap soufri. Li fè m mal. Li fè m mal paske pou avoir connu ces moments difficiles, et je sais ce que ça veut dire. Ou pase ladan ou tou. M pase ladan. Ouais, très bien. Je sais ce que ça veut dire. Mais où se situe le problème? Le problème se situe au niveau du, pa gen budget. Les recettes fiscales sont très maigres. Et le dollar a beaucoup apprécié face à la gourde, à la monnaie nationale. E minis afè etranjè te gen yon bidjè ki te fèt pou 2018-2019 sou 70 goud. Ay, ay, ay. Kounye a 93. Men se yon enpòtan w ap di la, wi. Kounye a 93, Kounye a la, nou gen goud la 94 goud pou yon dola. Non, ou plonje la. Ou imajine ke si nou te bezwen 1 milyon dola. Wè, pou peye Si nou te bezwen 1 milyon dola, nou te bezwen omwen konbyen de milyon de goud pou 1 milyon dola. Kounye a, montan prèske double. Prèske double, wè. E se pa yon kont ke minis afè etranjè gen la, l al sou kont lan chak mwa, l fè transfè, l voye ale, non. Previzyon. Se yon rekizisyon ke m dwe adrese o ministè dè finans. E ministè dè finans li menm l ap onore li an fonksyon de lantre resèt fiskal yo. Kounye a la, ministè finans voye l bay BNC oubyen Bank Santral, yo menm yo achte dola yo ba nou. Donk moun ki nan diplomasi a la, yo mèt mare senti yo. Se malere pou m di li, men yo mande yon ti tan toujou pou yo, paske la situation est complexe. Minis, minis, m swete w pa eksplike moun yo ke ou konn fè jounen nan ministè finans lan tou. Men minis lan pale ak yo. Oh non, mwen m pale avèk kòlèg mwen minis finans lan tou lè jou, men gen de fwa kè m fè m mal pou li. Men misye ap di, men tande, men m pa gen, lè misye ap montre w resèt fiskal la, sètadi resèt pou yon jou. Misye di w nan tout karyè l, se de bagay pafwa l pa janm wè. Pou l ap gade resèt fiskal yon jou. Tèlman mèg. Tèlman mèg. Nan tout karyè li kòm fonksyonè di ministè dè finans. Misye ap di m gen de fwa l pa wè sa. Bon, èske pa nou menm tou ki pa konn kòman pou nou ranmase kòb yo tou? Sa m te vle di, se ke. Leta trè fèb nan sa. M panse sa tou. M panse tou estrikti kolèk e resèt yo, sa ka enpòtan pou chanje. Pa egzanp, nan ladwàn, nou gon sitiyasyon anba Lasalin, moun pa ka al peye, moun pa ka ale. Men, il faut penser un jour quand même, menm kan fò nou remedye a dezòd sa a k ap fèt anba a, men il faut penser aussi un jour à trouver d'autres moyens de collecte de ces recettes. Alò, mwen menm, mwen te vle di moun yo, bagay la konn tris, Louko, lè w parèt nan ministè de finans, ou jwenn yon minis ki gen omwen 2 zè de tan l ap tann minis finans lan. On minis konn gen 3 zè de tan l ap tann minis finans lan paske l pa ka ale. Sa l bezwen regle a fòk li vin regle l. Paske tèt cho. Wi, mwen sa montre w, sa montre w eta e mwen menm pou m di w sa onètman. Fò m di w, n ap tèmine entèvyou sa la avèk yon, wi, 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 avan, avan, yon nòt trè tris wi la. Wi, wi, avan m tèmine, e non, avan nou fini tou, fò n fè yon tounen sou kesyon Repiblik Dominikèn nan, e kesyon Nasyonzini an. Trè byen. Fò m di w sa onètman, en, e, bon, e, m se yon minis sèt, e jiskaske gon lòt minis ki ranplase m, men sa pa fè, sa pa soti an mwen, nan mwen kòm yon sitwayen dabò. Ya, ou se yon sitwayen, trè byen. E fò m di w sa, chak jou m ap gade avèk bokou de, pa egzanp, talè a m nan wout la m ap tande w ap di, w ap pale de yon jèn gason pa egzanp, ki gen dwa oblije leve depi a 4 è di maten. Men se vre, se yon verite. Pou l al chita sou channmas la paske nan kay kote l dòmi an fò l soti. Sa fè mal. Wi, se vre. Sa fè m mal paske m te jèn tou. E gras a Dye, m pa t leve nan yon fanmi ki te nan difikilte sa a. E men, e m te fè etid primè mwen dan la Grandans, answit m vin fè etid segondè m isi. Lè m t ap viv ka paran m, m t ap fè etid primè mwen, m te viv, alepòk bagay yo potko chè konsa, men m te viv dan le byennèt, m te byen. Trè byen, trè byen. Men monchè, m pa kache di w, lè m te vin fè segondè mwen Pòtoprens, e m te konn dè jou difisil. Wi, tout nèg pwovens. Gen bagay m di, oh! Tout nèg pwovens. M pa t konn wè lakay mwen. Wi, wi, wi. Tout nèg pwovens, wi. Men, m ka konprann sa. Paske pa bliye alepòk, le tan pou bato vini avèk pwovizyon alimantè yo, eksetera, bagay konsa. Si gon move tan, pwovizyon gentan fini, ou pa gen pèsonn nan Pòtoprens pou frape pòt. E koute, e, sa fò santi l. Men sa fè mal lè w ap pale de yon jèn ki trè souvan, e se sa le problème du pays d'Haïti. Et nos jeunes sont désespérés. Ah ouais. Il y a plus d'espoir. E m panse youn nan rezon, youn nan fason pou rezoud bagay sa a, se kapasite gon stabilite politik pou kreye anplwa, pou gen moun ki envesti. Paske y a pas mal de jeunes haïtiens ki gen anpil de bonnes idées nan tèt yo. Ki te ka kreye des entreprises, des entreprises. Wi, men èske nou menm, an fèt, de ce gouvernement, nou konsyan de sa? Paske on a l'impression, en fait, lè m di w on a l'impression, le pays gen enpresyon ke gouvènman, prezidan Jovenel Moïse et vous autres comme ministres, nou pa konsyan de sitiyasyon an. Ou kwè m ka di? Paske si m ta di prezidan an pa konsyan de sitiyasyon an, se lenpresyon ke tout moun gen. Oubyen lòt minis yo, m pa konnen bon. Men mwen, tande, m gen privilèj pou m travay ak prezidan an trè souvan. Pou m rankontre avèk li nan dè reyinyon, nan dè rankont. E m wè a plizyè repriz li montre l trè preokipe de sa k ap pase a. E m wè misye vrèman defonse l pou l jwenn yon solisyon. M pa konnen solisyon an, si se lan men l vre oubyen li pa lan men li, men mwen, j'ai été témoin, j'ai été toujours témoin. M wè trè souvan ki anpil sa, ki bagay li vle fè pou l eseye konprann. Paske talè la ou t ap pale de peyi, ou t ap pale de peyi lòk. Yo di la peyi a lòk wi la. Wi, wi. Men ban m di w bagay. Mwen, kite m di w youn nan bagay ki nwi m anpil e ki fatige m anpil. M ap reflechi trè souvan depite Pierre Martin a yon, ann di pa egzanp, nou nan sezon siklonik la, ann di pa egzanp yon katastwòf tankou siklòn Matye pase la. Wi. Ki pran an chaj? Ann di pa egzanp louvèti dè klas ki.